Bonjour, bonswa, kòman nou ye? Nou kwè ke nou tout trè byen ak Jezi. Mwen menm osi, avèk favè Senyè a, n ap avanse. Jodi an, Falu vin pale de doulè anba ti vant. Nou wè sa souvan rive, medam nou yo toujou ap soufri de doulè sa. Pafwa e pa règ tou ki fè sa, nou konn san nou pa gen règ, nou konn toujou gen doulè sa. Kisa ki ka koz nou gen doulè sa toutan anba ti vant lan? Li kapab se yon enfeksyon oubyen yon mank de gidans tou, oubyen yon enflamasyon. Si ke ou pa konnen kòman pou jere kò w, sa ap kapab fè sa. Paske gen lè nou menm tou nou vle benyen, pye nou pa sipoze atè toutan. Ebyen, Falu vin pale nou enpe de doulè sa anba ti vant lan. Ou menm ki vle konnen plis detay, m ap mande ou gade videyo sa jiska lafen pou w kapab konnen kòman pou w ka jwenn yon rezilta, yon soulajman, yon solisyon avèk doulè sa ki se doulè anba ti vant lan. Anvan ke nou ale pi lwen, n ap ankouraje ou menm ki poko abòne avèk paj mwen an, ale abòne, klike sou ti klòch ki wè a pou w kapab toujou jwenn nouvo videyo mwen yo. Pou nou kapab jwenn yon solisyon avèk doulè sa, n ap bezwen yon grenn sitwon, n ap bezwen poud jenjanm lan, epi n ap bezwen yon vè. N ap pran enpe dlo, men piga w pran dlo ke yo konn benyen an, pran dlo klite an, paske se yon te li ye. Ou pa sipoze itilize lòt dlo. W ap pran yon ti chodyè oubyen yon kastwòl kèlkonk, ou mete enpe dlo, bon dlo a, dlo kouligann nan nou bwè a, ladan l, epi ou mete l bouyi. Aprè, ou mete enpe dlo nan vè an. Ou pran yon kiyè poud jenjanm lan, ou mete nan vè an, epi ou lave sitwon an, ou fann sitwon an, epi ou mete pire yon bò sitwon an ladan l. Aprè sa ou brase li, ou kapab mete yon ti sik. Ou menm tou ki vle bwè l konsa, pa gen okenn pwoblèm nan sa, si ou vle bwè l konsa, si ou kapab bwè l konsa. Men, ou bwè l avèk sik lan, li pa p yon pwoblèm. Ou pa bwè l avèk sik lan, li pa p yon pwoblèm. Sa vle di ke jan ou santi w byen an, jan ou santi ke l ap pi nan gou w lan, fè l konsa. Epi brase l byen brase, epi ou bwè l. W ap bwè remèd sa chak le maten avan ke ou manje. Fè pridan, si w ap bwè remèd sa, fòk ou pa pile mete pye w atè, fòk ou pa benyen ta. Ou menm ki nan travay, lè ke ou fini, si tankou wè li gentan ta, si tankou ou pa gen dlo cho lakay ou tou, ke w rete konsa, bat pou chofe yon ti dlo pou w benyen, men pa benyen avèk dlo frèt la. Paske si tankou w ap chèche solisyon, ou pa sipoze ap fè enpridan. Ebyen cheri mwen yo, se sa ke Fanny te pote pou ou jodi an. Nou espere ke ou tande e ou pase an aksyon. N ap ankouraje ou pa kenbe videyo sa a pou kò w, pataje avèk zanmi ou, avèk WhatsApp, Facebook, dans le monde entier paske se pa sèlman ou menm ki nesesite tretman sa. Gen anpil jèn fi, gen anpil moun k ap sibi de maladi sa ki se anba vant fè mal la. Nou espere wè nan yon lòt videyo ankò. Nou te kontan avèk ou nan videyo sa. Merci. Bye. Bondye beni w, Bondye gade w. Fanny renmen nou anpil. Bye.